Hello guys, j'espère que vous allez bien. Jodi a mwen vin montre nou kòman nou menm lan Maga Chafinya nou prepare bon poul pou kliyan nou yo. Jan n ap gade la, m ap mete sitwon ladan, dlo nou ap gade anba kivèt lan, se vinèg mwen te mete avèk sèl pandan poul la t ap deglase a pou pèmèt sèl te byen rantre lan vyann poul la avèk asid. Men guys, lè mwen vini pou m netwaye poul sa, mwen pap ban nou manti, li te vrèman gen anpil glas ladan l. Mwen te oblije mete li de kote pou mwen al fè lòt bagay avan ke mwen tounen vin netwaye l. Paske si mwen vle toujou rete an sante pou mwen toujou pote bon manje pou kliyan m yo, mwen dwe pwoteje tèt mwen, pwoteje sante m dabò, pou m kapab toujou an plèn fòm pou mwen pote bon manje bay kliyan m yo. E lè w ap netwaye yon poul, pe enpòt vyann w ap netwaye a, depi li gen glas ladan l, otomatikman ou gen difikilte pou netwaye l byen, jan ke ou ta dwe netwaye l. Nou menm lan restoran Maga Chafinya, nou pa bay kliyan yo nenpòt bagay. Ok, nou pran tan nou, nou pran san nou, nou byen netwaye, byen asezone, retire tout ti sa ke nou dwe retire pou pèmèt kliyan satisfè lè li vin achte lan men nou. Nou prefere di kliyan pa gen tèl vyann, pa gen tèl bagay, ke pou nou ba li nenpòt bagay. Paske fòk nou pran tan nou, fòk nou pran san nou pou kliyan kapab satisfè e pèmèt li tounen ankò. Wi, jan w ap gade la, mwen kontinye ap mete sitwon sou vyann nan. La, nou pase, nou kòmanse netwaye. N ap retire tout ti sa ki dwe retire lan vyann nan. Pou pèmèt vyann nan parèt byen bèl lè li fin kwit. Non sèlman byen bèl, byen bon e byen gou. Lè w ap manje vyann nan, ou pa pral veye pou w ap retire ti bagay ki ta dwe retire. Nou menm nan kwizin, nou gentan retire tout sa ki ta dwe retire pou ou. La, jan nou wè a, n ap retire, n ap retire. Mwen menm, mwen retire po poul yo, mwen fè sa osi pou kwis dend, lè m ap prepare dend. Poukisa? Se paske li gen plim. Mwen pa vrèman gen tan pou m ta grate, pou m retire plim ki lan po yo. Mwen prefere retire l ke pou m al kite plim poul lan bouch kliyan m. La, n ap retire, n ap dekoupe, epi pou asid la ka byen rantre lan tout vyann poul la. Pa bliye, ou menm ki Montréal, Kanada, ki ap chache yon bon restoran, pou yon dine tèt a tèt, pou yon sipriz danivèsè, pou yon demand an maryaj, e pou tout òt, pa bliye, ou kapab rele nou lan 438 226 7754, oubyen pase vizite nou lan adrès nou ki se 1828 rue Bélanger lan Montréal. Oubyen ou kapab toujou vizite nou sou sit entènèt nou tou, k ap lan lyen lan barre de description an. La, n ap byen netwaye, n ap byen koupe. N ap dekoupe tout sa ki gen pou dekoupe, pou nou pa kite anyen lè kliyan nou yo ap manje, pou yo kapab manje avèk zye fèmen, san yo pa poze tèt yo kesyon, kisa y ap manje, nan ki kondisyon vyann nan netwaye, ni fèt, men pou yo manje avèk kè poze. Lan Maga Chafinya, nou ofri kliyan nou yo tout sèvis, tout bagay. Nou gen kokiyòl, nou gen kònè, très royale, nou gen pen patat. Pou pe enpòt, nou gen tart aux fruits, tarte à la fraise, tart avèk pèch. Tout, tout, tout bagay, nou ofri tout bagay. Le maten, nou gen petit déjeuner, nou gen banana ze, nou gen chokola ayisyen, nou gen kafe, nou gen bagel fromage à la crème, nou gen bagel au beurre. Pa bliye, pase vizite nou lan 1828 rue Bélanger. Se sûr ke eksperyans ou ap agreyab, ou p ap regrèt. Nou ofri opòtinite tou pou ou menm k ap travay chak jou ki pa gen tan, ou kapab pran yon abònman manje avèk nou. Ou p ap peye l menm jan avèk lòt kliyan ki achte chak lè lide yo di yo, yon abònman l ap plis nan avantaj ou e w ap pase pran manje w chak jou. Nou ouvri de 7 è a 22 è le soir e nou ofri livrezon tou de 5 è, livrezon gratuit de 5 è de l'après-midi, 17 è a 22 è à la fermeture. La, mwen pral lave yon lòt kivèt pou mwen kapab mete vyann yo. Mwen te prepare yon dlo cho. Nan dlo cho a, mwen te mete sitwon, mwen te mete po pwaro, pwavwon, m te rache zonyon, mwen mete lan dlo an pou m te kapab chode l, men mwen pa t chode l avèk yon dlo ki te senp. Mwen te jis chode l avèk yon dlo, non sèlman m te fin pase sitwon, vinèg ladan l, mwen te ajoute lòt bagay sa yo lan dlo a tou ki pou te pèmèt vyann nan pa santi di. Lè w achte yon manje lakay nou, ou pa ka pa manje avèk tèt repoze. Se sa nou kapab garanti w. La, m ap retire tout ti vlen ke m pa t kapab retire san dlo cho an. M ap pase men, m ap retire tout ti bagay. Epi la, nou kòmanse marinen poul nou avèk bon epis. La, se poul la. Mèsi tout moun. Pa bliye kite yon kòmantè, like, epi pataje. Mèsi, à la prochaine pou yon lòt videyo.